kapital la. Nou antre, nou gentan anonse lakoulè. 17 oktòb 2022. 17 oktòb 2022. Di dyab bonjou. Pa di l bonjou. Nou konnen lènmi nou. Ebyen, nou pral devan anbasad amerikèn dirèkteman pou n al pale avèk yo, pou nou di yo menm se yo ki responsab mizè nou, pou nou di yo menm se yo menm ki fè koudeta, se yo menm ki mete prezidan, se yo menm ki kraze ekonomi nou, yo kraze pwodiksyon piti, yo kraze kochon kreyòl, yo kraze kafe, yo kraze kakawo, yo kraze tout bon izin, yo pran tout antrepriz leta yo, yo bay reprezantan yo. Ebyen, yo mete bank nan peyi a pou kontwole sistèm kapitalis lan pou yo. Jodi a, pèp ayisyen, lè m ap gade sa k ap pase nan pwovens yo e kapital lan, sa vle di kisa? Nou pran leson de sa yo fè nou deja. Nou vin sèmante maten an devan chèn televizyon ki la yo, devan entènèt nou yo, devan radyo ki la yo e devan jounalis ekri yo. M ap vin di nou, pèp ayisyen, nou vin sèmante menm evènman ki te genyen avan 1804 yo. Kisa k te gen avan 1804? Se te kolon ki te mele avèk esklav a talan, esklav domèstik. Jodi ankò, nou nan 2022, kolon yo toujou la. Esklav a talan yo toujou la. Esklav domèstik yo toujou la. Si yo pa tande rèl nou, yo kontinye ap voye delegasyon an Ayiti. N ap fè yon leve kanpe. N ap fout tout kolon deyò e n ap mete blan yo deyò. Se sa m te vin deklare. Pèp ayisyen, m vin di laprès pale, ekri e televize. Jodi a, Ayisyen nou vle pale ak tout moun. E modèl moun sa yo, modèl peyi sa yo, koperasyon ap fè nou yo, avè nou yo pa bon pou nou. Se sa k fè, nou konsidere pou n pale ak tout moun. Nou kòmanse pale avèk lòt pèp, lòt nasyon. Ariel Henry, gouvènman defakto an, ki mande pou toufini nan peyi a. Yon gouvènman Ariel Henry, yon gouvènman ki ilejitim, yon gouvèneman ki opresè, yon gouvèneman ki dekriye, yon gouvèneman ki tchoul. Li pa ka pran desizyon pou nou, li pa ka pran chwa pou nou. Pèp ayisyen, maten an, nou vin devan laprès, pale, ekri e televize pou nou mande dyaspora a kontinye sipòte mobilizasyon k ap fèt anndan peyi a. Nou felisite moun Grandans peyi a, moun Sid peyi a, moun Sidès peyi a e nan zòn Leyogàn, Grangwav, Tigwav, nou di yo felisitasyon. E zòn metwopolitèn nan, nou di yo felisitasyon. Nou di tou, jodi a, depatman Nò peyi a, depatman Nòdès peyi a, e rès peyi a, Plato Santral, Nòdwès, depatman Nip, tout sa k pral rive anndan peyi a, se pa nou ki responsab. Se mèt sistèm nan avèk Ariel Henry ki pral responsab. Jodi a, jodi a, s on wont pou nou wi, s on wont pou nou wi, moun ki pa menm nan Leta, moun ki pa menm nan Leta, se yo k ap dirije polis nasyonal la. Imajine w, Ariel Henry, ou pran nòt de sa. Lè moun sa yo tiye moun, fòk ou konnen nou pral pote plent pou Ariel Henry. E nou pral pote plent tou pou swadizan ansyen majistra Akayè k ap bay lapolis lòd pou tiye moun anndan peyi a. Klè, klè, klè sou sa. Pèp ayisyen, m vin pale avè nou pou m di nou, tout kouch anndan peyi a, nou pa bezwen konnen èske ou se entèlektyèl, nou pa bezwen konnen èske ou se moun ki iletre, èske ou se agwonòm, èske ou se enjenyè, èske ou menm se yon tayè, èske ou menm se yon ouvriye, èske ou menm se yon moun ki nan dyaspora, èske ou menm se yon frè taksi moto, èske ou menm se yon peyizan, èske ou menm se jenn fanm, jenn gason, se etidyan, se elèv lekòl.